Bonswa la sosyete. Bonswa la jenès, bonswa. Bonswa tout peyi a. Leta ayisyen, kite m fon ti pale ansanm avèk nou. Kite m fon ti pale ansanm avèk nou. Bon, kite m retire bagay sa nan bouch mwen pase nou pa merite. Nou pa merite pou moun mete kach ne. Nou pa merite pou moun mete pwoteksyon sa pou pale ansanm avèk nou paske nou twò malpwòp. Nou twò malpwòp. Leta ayisyen, nou malpwòp. Leta ayisyen. Kòman nou ka konsidere ke, m pa vin pale de lòt bagay. Mwen vin pale nou de pwoblèm de salibrite, malpwoprete. An depi de tout pwoblèm peyi Dayiti genyen, pou n ap imajine chak jou sou rezo sosyo, n ap resevwa de zimaj kote ke lè gen nenpòt bagay k ap pase anndan peyi Dayiti, epi non sèlman n ap konstate pwoblèm sa yo k ap pase a, mwen menm premye bagay mwen fikse zye m sou li, se milye kote skandal sa yo ap pase a, milye kote debandaj sa yo ap pase a anndan peyi a, ki se salon lakay mwen, salon lakay mwen, salon lakay tout Ayisyen. Lè yo prezante w yon imaj nan nivo kapital Pòtoprens, kèlkeswa kote gen yon derapaj, kèlkeswa kote gen yon pwoblèm ki pase anndan peyi Dayiti, popilasyon konstate l. Kounye a tout moun pote yon telefòn pòtab, sa vle di ke tout moun gen posiblite nenpòt sa k ap fèt anndan peyi a, nenpòt sa k ap pase anndan peyi a, yo gen kontwòl li, tout moun gen posiblite pou yo filme yon evènman k ap pase anndan peyi a. Tout moun gen posiblite pou yo filme nenpòt bagay, nenpòt evènman anndan peyi a. Se la n ap kapab rive wè, pandan n ap swiv evènman sa yo atravè rezo sosyo yo, ke Ayisyen parèy mwen, yo menm y ap poste de tout sa k ap pase, kèlkeswa kote l ye a, nan tout kwen nan kapital la, pou y ap prezante w li. Gen moun ki pran le swen pou yo gade, pou sa ki prezante a, pou y ap fè tèt yo cho pou sa ki prezante a, pou yo mete kè yo an echap pou sa ki prezante a. Men yo pa wè milye kote evènman sa a li menm l ap pase a, kòman l ye, kòman l reprezante. Sa bay kè fè mal pou n ap gade yon kapital, kapital Dayiti ki rele Pòtoprens, nan eta sa a, salibrite sa a, ke nou wè jounen jodi a. Sa fè dèzane n ap swiv li konsa. Men sèt fwa si, mwen santi m eksite mwen menm antanke Ayisyen pou m ta kapab pale ansanm avèk otorite ayisyèn yo pou m di yo, èske salon lakay yo pa pwòp? Èske kote yo abite an, èske se yon pak kochon ke l ye? Èske se yon pak kote zannimo abite? Kote y ap viv lan ye? Mwen kwè ke salon lakay yo, mouch pa menm ka vole la. Mwen kwè ke salon lakay otorite ayisyen sa yo, moun yo k ap gouvène peyi a, k ap dirije peyi Dayiti an, salon lakay yo pwòp. Menm lè devan pòt wout pou antre lakay yo, ri ki mennen, chemen ki mennen pou antre lakay yo, pa pwòp. Chemen ki mennen pou mwen antre lakay yo tankou se yon pak kochon ke l ye tou. Men sepandan, anndan kay yo pwòp. Menm jan nou ka konsidere nou pa ka viv nan salon lakay nou avèk fatra, nou pa ka viv nan salon kay nou avèk labou, nou pa ka sipòte mouch, ravèt, nou pa ka sipòte sourit, nou pa ka sipòte rat fè twou nan salon kay nou. Pou y ap bwote manje nan salon kay nou, pou yo fè kabann yo nan salon kay nou. Menm jan nou pa ka sipòte moun rantre lakay nou avèk pye yo sal, pou yo sal, pou yo pa sal salon lakay nou. Se menm jan tou nou sipoze panse a popilasyon sa ki bezwen viv nan yon sitiyasyon, nan yon kondisyon tou kote ke lari a se salon kay li ke l ye. Lari a se salon kay pèp ayisyen an ke l ye. Sa vle di ke menm lè, bon men sa k pi mal la, tout kote ki pa gen, ki pa t gen posib, ki pa t janm pave yo, ki pa t janm rekonèt yon ti moso adoken, tout kote ki pa t janm rekonèt yon moso asfalt anndan peyi a. Kidonk, dlo, labou, chita nan yo, fatra chita nan yo, ravin ki mennen e ki fè de separasyon anndan kapital la, se pa bagay pou nou wè avèk zye nou. Se kochon k ap viv ladan, fatra. Moun tounen zannimo anndan peyi sa tou. Tèlman yo pa gen posiblite, ti pòv malere k nan lari an pa jwenn mwayen pou yo viv. Yo tonbe nan ramase fatra, yo tonbe nan tout kote ki gen fatra, kote moun jete fatra pou y ap chèche manje menm jan avèk kochon. Pandan ke gen otorite nan peyi a, yon leta ki ta dwe voye zye sou tout kondisyon sa yo, ki ta di non, moun pa ka viv nan eta sa, moun pa ka viv nan kondisyon sa. Nou vwayaje, nou vizite lòt peyi, nou wè kòman tout peyi mache, nou wè kòman tout lòt peyi fonksyone, nou wè kòman moun viv, nou wè nan ki kondisyon moun viv, nou wè nan ki eta moun viv. Nou menm nou pa ta kab konsidere pèp ayisyen an ap viv nan kondisyon parèy. Nou pa ta kab konsidere ke yon peyi, yon kapital ki reprezante peyi Dayiti, pou n ap viv yon sitiyasyon parèy, pou n ap gade yon lari, menm kote ki gen ti moso asfalt yo, fatra fin plen yo, w ap gade moso rad kole nan lari sa yo, kanivo, se tankou se yon poubèl kote moun jete fatra yo reprezante nan peyi a. Mesye, nou vwayaje, nou vizite lòt peyi, nou vizite gran peyi. Nou konn sa sa rele, ki sa ki rele devlopman. Nou konn sa ki rele lapwòpte. Pwoblèm sanitè lan, li egziste byen dèzane anndan peyi a, depi aprè Jean-Claude Duvalier fin destitye anndan peyi a. Pwoblèm salibrite sa a, kounye a la li depase limit. Peyi an sal, pi mal pase peny sire. Èske nou pa wont, mesye? Èske nou pa wont, mesye? Mesye dam, pase se yon ekip, yon ekip malonèt nou ye anndan peyi a. Nou pa gen respè pou tèt nou dabò. Nou pa gen respè pou jèn ayisyen yo. Nou pa gen respè pou popilasyon ayisyèn nan. Premye bagay pou nou ta fè lakay nou, ki pou montre ke nou respekte moun, se mete popilasyon nan kondisyon anviwònmantal li, pou l santi l viv, pou l santi l ap respire yon bon lè. Se premye bagay. Ou wè m kite, m pa pale de lòt anyen ankò. M rete nan zafè salte a ke nou ladan an. Men mesye, nou pa ka di m sa se yon politik ke l ye. Nou pa ka fè 30 an, nou pa ka fè 35 an nan yon peyi, nan kondisyon sa a pou nou di ke, pou n ap pwononse, pou nou di se politik ke l ye. Politik kisa? Pou la premyè fwa, mwen anrejistra nan listwa, mwen anrejistre sa a kote ke otorite ayisyèn yo, lè peyi yo sal, y ap pale de politik fatra. Politik fatra, sa pa egziste okenn kote nan mond lan. Se nou menm ki vini ansanm avèk li, tèlman nou malpwòp, tèlman nou salòp, mesye. Pa gon peyi ki pran fatra pou politik, se nou ki pran l pou, okontrè fatra itil yo. Yo kreye konpòs avèk li, yo fè gaz avèk fatra. Yo tire pwofi de fatra. Nou menm kisa nou fè avèk fatra? Se kite fatra devni yon pwoblèm anndan peyi a, de imondis pou pote move maladi pou popilasyon an. Se sa nou konsidere. Se pwofi sa nou fè ansanm avèk fatra anndan peyi Dayiti. Pandansetan, nou konnen ke si nou kolekte fatra, kisa l ka itil peyi a? Li ka itil nou nan agrikilti, li ka fè konpòs. Kote agwonòm ki fòme anndan peyi a? Swadizan ki t al yon kote, ki chita yon kote, k ap travay nan Leta. Ouvri zye nou sou kesyon sa yo tou. M ap sonje ke lè prezidan Lafontan, premye minis Lafontan, Jacques Louis Lafontan, Jacques Lafontan, m pa konn non misye byen. E sou prezidan, e aktyèl prezidan Jovenel Moïse la. Lè misye apèn ap pral pran envestiti. Lè misye ap pral monte envestiti premye minis lan ap fèt, epi pou wè kote Jacques Guy Lafontant, nan diskou l, ap pale de salibrite anndan, non sèlman anndan peyi a, nan kapital la premyèman. Misye di sa se wont. Bagay sa pral fini. Misye menm met dlo nan zye. M ap swiv envestiti misye an, m di bon, peyi Dayiti, gon bagay ki pral fèt ladan an plis kounye a la. Pliske men gen yon moun ki monte sou pouvwa, ki wè pwoblèm salibrite a pou l rezoud li. Men gen yon moun ki monte, ki pran pouvwa kounye a la, ki pral rezoud pwoblèm salte a anndan peyi a. Mwen te panse ke sa misye t ap di an, se te nan kè l li te sòti vrèman, se te nan zantray li li te sòti. E poutan se youn pami tout lòt malpwòpte, eskize figi nou. E pou la premyè fwa m pwononse m konsa an piblikman a la sosyete ayisyèn. Misye se yon lòt malpwòpte ankò ki te monte nan pouvwa. Sa l t ap di an, se mye pou l te kapab siprann popilasyon an pou t al fè kwè nan li. Se pa vre. Jounen jodi a, se avèk jan de moun sa yo ke n ap viv, se avèk jan de moun sa yo ke nou fè fas nan pouvwa. Yo pa vin regle anyen pou peyi a. Yo vini pou yo fè, pou yo plen pòch yo, pou yo kontinye souse popilasyon, pou kontinye souse resous pèp la, pou yo fè byen pou fanmi yo. Yo pa vin regle anyen pou popilasyon ayisyèn nan, yo pa vin regle anyen pou peyi a. Kidonk, n ap gade yon bisantnè, yon bisantnè sou prezidan Duvalier, fils et père, père et fils. Kòman bisantnè sa a li menm li te reprezante yon modèl anndan peyi Dayiti jiskaske Sendomeng te vin kopye sou nou pou yo t al konstwi bisantnè pa yo. Gade eta bisantnè jounen jodi an, yon bisantnè, bicentenaire d'Haïti, nan kapital Dayiti. W ap swiv. Si w tonbe nan bisantnè kounye a la, bisantnè pa menm reprezante kote moun ta dwe mache. Tèlman bisantnè kraze, tèlman bisantnè sal, tèlman kiyès k ap viv nan bisantnè, gen yon seri de gran enstitisyon anndan nan blòk lan la a, yo vin pa reprezante anyen. N ap gade rantre ministè jistis la ki twouve l nan bisantnè. yon lagoun ki devan ministè jistis la, palè jistis de Pòtoprens, yon lagoun avèk dlo santi, se pa bagay pou nou wè. Mesye sa yo menm k ap dirije la, k ap travay la nan ministè sa. Mesye, ki kote zye nou ye? Anba plat pye nou zye nou ye, oubyen kisa n ap defann nan peyi sa? Pou nou aksepte yon kondisyon parèy, rantre yon baryè, rantre yon ministè, mesye, medam, mesye, pou nou aksepte l konsa, pou n ap viv li konsa, nou dakò l konsa, enben mesye, nou, yon pakèt malpwòpte nou ye. Lè nou met rad sou nou, nou nan machin filme nou n ap rantre. Sèke nou pa gen zye pou nou wè kote n ap rantre a. Se sa k fè ke nou aksepte tou kote n ap viv yo. Nou gen bèl bilding ki konstwi la, bèl kay nou konstwi la, gwo chato nou konstwi la. Pandansetan, kote k pi kraze a, se nan rantre lakay nou k pi kraze. Men mesye, nou p ap jwenn sa n ap viv la nan okenn peyi serye. Nan okenn peyi devlope nou p ap jwenn sa n ap viv la. Sa se wont, wont la sosyete mondyal. Nan 21èm syèk sa pou n ap viv jan de bagay sa yo an Ayiti. Prezidan Jovenel, ou pa wont menn? Premye minis Jouthe ki apèn parèt la, kòm ou poko gen anpil tan depi w vini, men monchè ban m di w, m ap voye mesaj sa pou ou. Afè salibrite anndan kapital peyi a la, jan peyi sa, kapital sal sa la ki reprezante pèp ayisyen an, ki reprezante salon pèp ayisyen an, ou sipoze pran dè mezi akote de pwoblèm ensekirite ki genyen an, sa se youn nan yo. Sa se premye pwoblèm pou nou rezoud anndan peyi a, salibrite. Pòtoprens pa sipoze sal konsa mesye. Il fo ke nou pran, nou pran yon desizyon pou ke nou chanje vizaj peyi a. Menm lè nou poko fè grann konstriksyon ki merite, dayè nou sipoze fè renovasyon anndan kapital la. Tout ri yo fin kraze, tout zòn yo tout fin tounen mache mesye. Nou pa ka aksepte l konsa. Nou 21èm syèk kote teknoloji ap avanse, lemond ap pwogrese. Pandansetan nou menm men nan ki nivo nou ye, men nan ki nivo nou mete peyi a. Nou ede peyi a kraze pi plis. Nou ede peyi a, nou ede popilasyon an viv pi plis nan medyokrite. Pèp ayisyen an bouke, jenès la bouke, yo bezwen viv, yo bezwen viv yon reyalite anndan peyi a tou. Yo bezwen viv yon nouvèl Ayiti k ap preche depi 35 an. Se poutèt sa y ap leve, yo tout, tout sèvo peyi a leve, kite peyi a, pati, ap pral Brezil, ap pral Chili, ap prale Ekwatè, ap pral fè chen raje manje yo nan raje, ap pral o Meksik, ap vwayaje byen lwen nan mond lan. Ayisyen pa t janm konn vwayaje konsa. Ki kote w t ap wè yon jèn Ayisyen t ap deside kite lakay li a destinasyon pou l al Brezil? Ou pa t ap janm wè sa sou Jean-Claude Duvalier, père et fils. Ayisyen pa t janm konn ale Brezil ni Chili. Kisa yo ta pral chèche la? Kisa yo ta pral chèche nan fredi sa la? Kisa yo ta pral chèche la nan peyi sa yo? Al pran imilyasyon. Yo te alèz plizoumwen nan peyi yo. Yo pa t gen bagay sa, ide sa nan lespri yo pou yo vwayaje kite peyi Dayiti. Pou al viv nan peyi sa yo, al pran imilyasyon. Pandansetan, yo prepare nan peyi yo. Ce sont des universitaires, pwofesyonèl, moun ki prepare. Yo deplase kite peyi yo, kisa y al fè? Se nan jaden y al travay anpil fwa, anpil nan yo. Se nan restoran y al travay. Men yo te ka fè travay nan restoran lakay yo tou. Kote anplwa ki kreye nan peyi sa a? Kote devlopman k ap fèt anndan peyi sa a? Nèg sa yo ki la a, nan pouvwa a, kisa nou vin regle? Kisa nou vin regle? Nou pa panse a popilasyon ayisyèn nan, kisa nou vin regle? Fòmil devlopman, fòmil devlopman peyi Dayiti an, se yon bagay ki fasil. Sa k fè l, sa k fè l pèp ayisyen an wè l difisil, se paske nou menm, Leta k ap dirije a, nou montre di nou vin plen pòch nou, sa vle di tout sa k vini se anndan pòch nou l rantre, li pa vin pou fè chanjman nan peyi a. Tout sa nou kolekte se afè pèsonèl nou nou regle ansanm avèk li. Nou kite pwoblèm popilasyon an, nou mete l anba pye nou jiska se pouvwa fini nan men nou. Men kounye a nou nan yon peryòd kote ke yon maladi, yon maladi ki rele kowona, maladi ki rele kowona a, li parèt sou nou, kounye a n ap pwofite ankò, n ap pwofite de kowona pou nou rann medyokrite an nan peyi a pi plis. Pou nou di se koz kowona ki fè nou pa t fè tèl bagay, se koz kowona ki fè peyi an te rete sal. Se koz kowona. Mwen menm mwen la pou nou nan medya a, mwen la pou nou nan medya a. Mwen la pou m denonse nou. Bann malonèt. Bann chèf deta malonèt. Li lè pou nou fè pèp ayisyen reprann dinite l. Li lè pou nou fè jenès la reprann dinite l pou l aksèpte rete nan peyi l paske peyi l ap devlope, paske peyi l atire touris, paske peyi l atire envestisè. Li lè, li lè, li lè pou nou fè pèp ayisyen soti nan salte ke l ye la. Nou pa ka kontinye viv nan bouche nen sa ankò. Nou pa ka nan salon kay nou, peyi Dayiti, lakou Pòtoprens, pou n ap mache nan salibrite. Nan 21èm syèk sa, n ap di ke se yon pwoblèm sivik, pèp la pa edike ase pou yo pa aprann yo jete fatra nan lari. Yo konnen pou yo pa jete fatra nan lari, men se mank de responsablite de Leta ayisyen. Akote de pwoblèm sivik la, se mank de responsablite Leta ayisyen. Paske si nou te pran responsablite nou, nou te pwòpte peyi a, nou te kenbe pwòpte sa an pèmanans menm jan avèk tout peyi. Tout moun t ap mache sou pinga yo, lè yo nan lari an, yo t ap respekte. Lè yo gen yon po jina nan men yo, yon po tampico nan men yo, yo t ap konnen pou yo konsève l, pou yo rive devan yon poubèl pou yo lage l. Yo pa t ap lage l nan lari an, menm yon ti machann t ap viv, t ap mache vann nan lari an. Li t ap toujou gen yon sachè nan men l pou l mete tout po manje ke l sèvi. Li t ap toujou gen yon sachè nan men l pou l konsève fatra. E lè moman li fin, aktivite l fini nan lari an, li t ap rantre lakay li avèk sachè sa a. Oubyen l rive nan yon poubèl li lage l. Li pa t ap janm lage l nan lari an. Menm yon po sirèt nou pa t ap anrejistre nan lari sa a. Nou te kapab viv. Menm si nou pa t vle fè anyen pou peyi, pou pèp ayisyen an. Men sa a, nou te ka rezoud li an premye. An premye, mesye. Nou ka rezoud ti pwoblèm sa a. An premye, mesye. Sa fè wont o chyen. N ap mande jenès ayisyèn nan. Piske se konsa bagay lan ye, nou menm, nou pa ka enpoze l. Piske Leta ayisyen ki dwe pran responsablite l sou kesyon sa a, pa ko deside pran l. Men sepandan, nou santi n mal anpil lè n ap wè videyo k ap vin jwenn nou kote n ap viv la nan peyi etranje, kèlkeswa sa k ap pase anndan peyi a, kèlkeswa evènman k ap pase anndan peyi a, lè nou filme lari an pou n ap voye imaj kote evènman sa yo ap pase a, mwen menm Enock Octavien, prezantatè emisyon Ti Koze sou Ayiti, mwen pa sèlman gade imaj yo e moun yo, evènman an, mwen gade lye yo, mwen gade milye yo, se tout peyi a mwen wè ki tounen pak kochon. Se tout peyi a mwen wè ki tounen kote zannimo ap viv, se pa moun ki ta dwe viv la. Eskize m, ekspresyon se pa moun ki ta dwe viv la. Kote n ap viv la, ann Ayiti la. Kwake gen kote nan peyi a ki pwòp, men dans des villes de province. Men premyèman nou vize, n ap pale de kapital Pòtoprens, n ap pale de Kap Ayisyen, n ap pale de Gonayiv. Gen kote ki plizoumwen, sepandan, Pòtoprens lan pi mal toujou. O Kap Ayisyen tounen yon bwat fatra, vil touristik nou an. Nou pa ka aksepte l konsa mesye. Kisa n ap regle? Kisa nou vin regle nan pouvwa? Pwoblèm fatra, imondis la mesye. Se pou nou rezoud li. Se pou nou rezoud li. Se pou sa sispann. Se pou peyi nou pwòp. Menm lè nou nan mizè. Men a konsidere ke nou gon peyi ki pwòp. Pou timoun nou yo sispann malad, pou timoun nou yo sispann pran nan bakteri. Anpil fwa yo soti lakay yo byen pwòp, se lè yo soti nan lari yo pran yon mikwòb. Li lè li tan pou moun, pou nou viv nan trankilite anviwònmantal sa a. Li lè li tan pou n pran desizyon pou n aranje kesyon de sanitè sa a nan peyi a. Mesye nou malonèt. Se sa m te vin di nou kòm mesaj. Paske nou pa konn wont. Se yon bann sanwont k ap dirije peyi a. Nou vwayaje mesye. Kote m ye la a, mwen wè peyi. Mwen mache tout kote m vwayaje yo, mwen wè kote moun viv. Mwen wè nan ki kondisyon moun viv. Men kòman nou fè pa ka mete tèt nou nan kondisyon sa a, mete popilasyon ayisyèn nan nan kondisyon pou l santi l ap viv tou? Menm lè nou pa ko ba l posiblite pou l manje. Men sepandan, nou pwòpte peyi l. Nou fè moun respekte lari an. Nou mete moun nan lari yo espesyalman pou ap fè netwayaj chak jou. Se pa chak evènman, se pa chak fwa gen yon viris ki vini pou n ap fè pwòpte. Se pa chak fwa ke gen yon evènman ki prezante pou n ap fè pwòpte. Pwòpte a sipoze an pèmanans. Leta ayisyen, Jovenel Moïse, ak tout gouvènman w lan. Mesye nou malonèt. Jovenel Moïse, Prezidan Jovenel Moïse, yon lè m te tande w te pale de sa, de afè salibrite sa. Majistra Pòtoprens lan, ou konplis. Delege vil Pòtoprens lan, ou konplis. Tout moun ki gen yon men tranpe, yon men fòt nan aktivite gouvènmantal la anndan peyi a, nou konplis sou kesyon salte sa anndan peyi sa. Mesye se sa m tap di nou, bann malonèt. Nou sanwont twòp mesye. Nou gon jenès kap grandi mesye. Se nou k pou trase egzanp lan pou timoun yo yo menm kap vini an. Nouvèl jenerasyon kap vini an pou yo pa swiv nou nan kondisyon sa. Pou yo swiv yon bon egzanp. Si nou pa trase chemen an byen pou yo, e yo menm kap vini kisa yo pral fè ki pi bon. Map swete ke jenès nou an, nou pa kopye sou mesye sa yo, pa kopye sou bann malonèt sa yo anndan peyi a. Paske sa fè yo vin regle. Yo bliye. Yo bliye si yo gon responsablite pou yo pran anvè nou menm popilasyon ayisyèn nan. Yo bliye si nou menm lajenès se nou ki avni peyi a, se nou ki pral pran larelèv. Yo bliye sa. Yo fè nou wont tout kote nou pase, se sa k fè Ayisyen pa gen respè. Yo ka kritike nou tout jan. Yo fè nou devni chimè, yo fè nou devni delenkan. Sila yo k pa al lekòl la, sila yo ki pa gen chans pou chita yon kote, yo fè yo devni delenkan. Delenkan abiye sa yo fè moun ki pa t al lekòl yo devni delenkan pi mal ke yo menm. M ap trete nou delenkan. Paske nou pa kab konsidere pou n ap gade yon peyi nan yon sitiyasyon konsa. Yon sitiyasyon malonèt konsa, de malpwoprete konsa, mesye. M te ka di nou plis. Men m fè rezèv la pou nou. Yon pwochèn okazyon ankò, m ap gen chans pou m pale ansanm avèk nou. Leta ayisyen, ou malonèt. Ou malonèt. M ta renmen mesaj sa rive jwenn nou mesye. Pou nou tout, pou nou koute l. Si nou pa chanje peyi sa, si nou pa met kondisyon pou peyi a, pou peyi a pwòpte, pou peyi a gen yon kondisyon kote tout moun santi y ap viv ladan, yo gen yon bon lè y ap respire, se ke nou malonèt. Yon moun ki gen chans pou swiv videyo sa. Lè w fin swiv, lè w fin tande, pataje l. Pou l rive nan, pou mesaj la rive nan zòrèy malpwòpte k ap viv, ki rele Leta ayisyen an. Jodi an m trete nou antanke malpwòpte. Paske nou pa gen nen nan vizaj nou. Mèsi bokou.